Jounen jodi a, se yon jounen dèy pou lapolis la, kote Anozar Patrick, ki se yon ajan SWAT, tonbe anba bal asasen gwoup Fantom 509 devan komisarya Kanapevè, aprè gwoup sa te fin boule 3 machin sou wout Dèlma. Inite espesyalize nou yo te oblije reyaji devan kalite vyolans sa ke gwoup sa te deklanche nan kapital la. Se konsa, nan ripòs la, 4 agresè ki se Wilbert Fleurant, Waltha Bichotte, Marcellus Junior, Joseph Adam te touche mòtèlman e plizyè lòt blese ke n ap chèche aktivman. Renald Courtois ki se youn nan lidè mouvman sa nan men nou e se yon polisye aktif. Sèvis ransèyman n te gentan enfòme n de aktivite gwoup sa e dispozisyon te pran pou bloke polisye sa yo ki chwazi sèvi lòt kòz pou lajan ak enterè pèsonèl yo kont lapolis la ki ap peye yo pou pwoteje sitwayèn ak sitwayen nou yo. Sou kòmandman pa m nan, mwen te di mwen p ap aksepte l e lanmò Patrick Anozar, ki fè pati de 25 èm pwomosyon an, ranfòse angajman m nan kanpe kont tout fòm vyolans k ap detwi peyi a chak jou pi plis. Nan moman difisil sa, m ap salye kouraj tout twoup la ak wo kòmandman ki kanpe djanm lajounen kon lannwit pou anpeche peyi a tonbe nan kawo. N ap salye tou memwa Anozar e n ap di fanmi l ke nou fyè de vanyan gason sa a li te ban nou e ki mete l o sèvis peyi a ak anpil konviksyon. N ap di fanmi l li p ap mouri pou granmèsi. Pandan n ap onore memwa l, nou konnen ke pi gwo jistis nou ka rann li ak fanmi l, se rezoud definitivman pwoblèm Fantom 509 sa, ki se yon kansè pou lapolis la e pou sitwayen yo. Mèsi anpil. Tout tan m ap fè montaj, nou pataje ansanm. Pèsonn nan nou pa janm wè vizaj la, kiyès li ye. Ebyen jodi a mwen sèlman mete foto sa a nan milye montaj videyo a pou nou kapab wè kiyès ki dèyè chanèl YouTube sa a. Mwen remèsye nou anpil le fèt ke nou abone, nou pataje, epi nou jèm travay mwen an. Kontinye fè sa pou travay la kapab ale pi lwen. M ap esplike w, gon pakèt bann moun ki gon diskou demokratik la k ap touche. Lendi 4 novanm, se pral yon joune de dèy nasyonal, yon joune de dèy kote nou pral pote dèy pou tout moun yo asasinen. Men se ou k pèdi pitit ou. Se pitit ou k pa kab al lekòl. Ou peye lekòl la wi, men pitit la pa ka ale. Depi 4 è di maten, pèp la ap sou brenzeng ni. Boujwa ap finanse malere anba nèt ki pa jwenn ankenn lòt kote pou l manje, manifestasyon an vin tounen yon pwogram pou li paske se la l fè yon ti kòb. Youri Latortue, ou pa ka di Jenèf an fanmi a li ye, bloke oubyen debloke, pa bliye ou konn banm 20 kès ze, ou konn banm ti 30 mil dola m. Reginald Boulos, ou konn banm ti lajan m, ou konn banm moto. Anwo nèt ap finanse anba nèt. Pou moun a pye pa vle wè moun nan machin. Pou moun a soulye pa vle wè moun pye atè, se pou peyi a rete divize, paske si nou kite peyi sa kole tèt li ansanm nou pap ka kenbe l. Radyo Liliane nan se devore l ap devore, reklam Sogener ap pase pi rèd malgre m pa ka peye. Jean Mona se devore l devore moun pou mwen. Sektè popilè kanpe nan do m. Kato devore moun pou mwen. Konbyen gran nèg ou janm tande k tonbe nan ensekirite? Ouvè bouch ou reponn, kapon, osinon leve w al lakay ou. Konbyen moun ou konn wè ki gran nèg epi w tande ki tonbe nan ensekirite? E se nan moman sa a ou ka monte ekip ou paske w wè kiyès ki konn avè w. Men jounen sa ap move anpil! Jounen sa ap move anpil! Paske se moun klas mwayèn nan ki pa gen dwa fè ankenn efò. Li pa gen dwa antre nan biznis, paske si l vin antre nan biznis, l ap vin yon elit ekonomik, l ap kapab konkiranse avèk moun. Fòk li ret anba, fò l ret kote l ye a, se konsomatè pou l ye, li pa gen dwa janm pwopriyetè. Sèl jan pou m ba w vil la, fò m redui vil la an sann. Donk moun sa yo, yo ret avè m. Alò, après cette déclaration, nous retenons que les dirigeants, le secteur privé en Haïti sont des dégorgeants, des démarcheurs qui sont là juste pour piller, juste pour détruire les peuples, mais pas pour construire notre pays. Car ils ont retrouvé que le peuple est un peuple sans comprendre. C'est pour cette raison qu'ils sont en train de déchépiyer les peuples. Ou nan ki zòn ou rete ou menm, Et faire en sorte que le peuple ne voit rien. C'est pour cette raison, l'ancien leader évangélique Joseph Telor a dit que un leader politique déclarait que le peuple est le grand perdant. Misye pa gen anyen, mwen menm, sèl sa fò m toujou di l, yo di Youri fò, mwen m pa wè fò Youri a. Paske on nèg ki fò, ou tap sipoze gen èv ou anndan vil la. Yap di m Kiben te fò, map di wi, paske jounen jodi a, Kiben kite on sant, li kite on lekòl anba. Men jounen jodi a, kisa Youri ba jenès Raboto a kòm pwofesyon? Se zam li met nan men yo. M pap pran sa a nan men l. Si l t ap regle yon bagay serye pou depatman an tou, m kwè izin ze a li mete Leyogàn nan, m panse ke se Raboto l t ap mete l. Anojou ou wè misye ap fè nèg yo fè sa, moun Raboto toujou ap twalèt atè. Rele yon moun Raboto la, mande l, lè w fin kite Adoki an depi w rive pa dèyè, si se pa twalèt ou jwenn. Men jan w eksplike Gonayiv gen tout pwoblèm sa yo, men mwen avè lòt kamarad ou an, nou alèz pou n fè videyo nan vil la, e ap eksplike yon bann bagay. Sa vle di, si te gen yon pwoblèm nan vil la vre, èske n t ap alèz konsa? Ban m di w yon ti bagay. Ou konnen, ou pa konn tande yo gen yon bagay ki di konsa, menm nèg, menm lè nèg la bandi li gen yon lè pou l kouri. Ebyen nou menm, n ap fè yon batay, nou pa ka al pot tèt nou anba vant yo. De tanzantan, n ap fè yon rekile, paske nou menm, se yon sèl zam nou genyen ki se bouch nou. Ou pa konprann? Nou pa ka al goumen avèk nèg sa yo. Ban m di w, se pa pou granmesi yo mete foto Maradona an Ajantin, yo met stati l pou moun ap adore a non. Si Youri te bezwen ke pou moun t ap plede lonmen non l, pou moun te renmen l nan vil Gonayiv la, lè w fin kite Pon Goden pou te pran byenvni an se stati l pou w ta jwenn, sa k ta vin pou Latibonit yo fò l ta bay yo. Di m ki lwa Youri vote ki an favè agrikilti nan depatman an? Kòm on nèg y ap di ki fò. Kisa w repwoche ansyen senatè Latòti? Paske mwen ensiste sou li. Bon, mwen menm men kisa m bezwen di senatè Youri. M pa rayi misye. Men fòk Youri konnen byen pou yon popilasyon renmen l se pa teworize pou l ap teworize l. Se pa jenn gason pou w ap vin pran soti de lòt kote pou w ap vin fè ba moun yo presyon, gwo kout bal, mache pa ka fonksyone. Lè w fè yon ti machann soti nan mache a, li gen ti chou l, ti kawòt li nan men l, ou fè l al pouri yo lakay la, èske w konn konbyen moun ou fè soufri? Èske lè senatè Youri te konn ap al lekòl, èske yo te konn ap anmède l konsa? Jounen jodi a gen moun ki fin fè sakrifis, ki peye lekòl pou pitit yo, yo timoun yo pa ka ale. Epi pou moun ap vin di m bagay sa a. Ban m di w, se Youri ki te bay moun Raboto Jovenel ankò wi. Radio Mega. Men jounen jodi a, m pa kwè ke si w mande prezidan yon bagay li pa ba. Epi se popilasyon an pou ap vin met anfas. Popilasyon pa vle anfas. Mesye sa yo tèlman fin lave moral pèp la, yo tèlman fin detwi pèp la. Tout tan y ap montre pèp la vrè chemen pèp la ap soti nan sitiyasyon difisil. Pèp la pa janm soti. Tout tan yo di pèp la men vrè chemen an. Yo di pèp la men sa pou w fè paske se la w ap jwenn solisyon delivrans lan. O, jiskaprezan, pèp la poko janm jwenn anyen non. Pèp la ap mouri, fot de konesans. Menm jan Oze 4, vèsè 6 di l. Pèp la ap mouri akoz de fot konesans, paske yo pa konnen mwen, paske yo p ap chèche mwen. Se sa wi, Senyè a te di nan pawòl li. Alò, tèlman pèp la vin pa konnen ki kote wout soulajman, wout delivrans lan, wout opòtinite a, privilèj li ta anvi jwenn nan, li pa konnen ki kote l soti paske pèp la vin genyen yon pwoblèm mantal. Se sa k fè pèp ayisyen an ta dwe wè sikològ chak jou paske lamas sa a li vrèman malad mantalman paske boujwa epi lidè politik yo fin manje tout kràn, tout memwa, tout moral pèp la. Kounye a la a, gade, pèp la pran mòn, li pa ka jwenn anyen. Pèp la pran sou jenou l, anyen pa mache. Paske li, malgre tout tantativ ke pèp ayisyen ap fè, l ap fè l san yon konfyans, san yon asirans konplè. Pou ki rezon? Paske li poko konnen si l ap jwenn li vre, paske le peuple est en doute en ce qui a trait avec le développement, le changement de sa situation, le changement de vie. Anfen, ann gade sa y ap fè. Ay, ay, ay! Atmosfè chan. M t ap santi l trè difisil e trè dwòl pou m pa ta kite w ansanm avèk ti bout louranj sa a e ti bout adorasyon sa a. Malgre tout pwoblèm, tout tèt chaje yo, menm zanj nan syèl yo pa konprann lanmou sa a Kris gen pou ou. Ou pa ka rete fò w chante Ozana, Ozana, Satan pèdi batay. Bénissez-vous dans le moment de la détresse. Y ap kraze, y ap brize, y ap boule, nou menm n ap beni. Mesye fè gita yo jwe. Fè gita yo jwe. Fè kibòd la jwe. Fè batri a jwe. Fè tanbou a jwe. Woy. Alelouya! Ou menm règ la fò, règ la fò, règ la fò, règ la fò. Depi w rive w ap jwenn gras. Depi w rive w ap touche. Depi w rive gen bagay k ap travèse w. Woy! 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 Ami dèzòd! Ami dèzòd! Ouvè kè w! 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 Mèsi! Mèsi paske w abone ou pataje zèv nou yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye pèmèt ou. wè kèk jou anplis nan lavi w. Tanpri, se chanèl pa w la. 1 Korentyen 15, Pierre Jules. Lè w abone avèk chanèl la, lè ou pataje l, ou mete yon souri sou lèv nou, ou pèmèt ke travay nou an rive pi lwen, e konsa plis moun kapab dekouvri travay sa a ke n ap fè. Alò, nou tout se Ayisyen, si peyi etranje pa t egziste, se Ayiti nou t ap rete. Se pou rezon sa a, nous ne pouvons pas rester avec les bras croisés pou nou ap gade sa k ap pase nan peyi nou. Men, nou chak nou ka bay ide pa nou. E konsa, sa ka rive nan zòrèy kèk nan yo. Epi, si l posib pou yo repanti, y a repanti. Si l posib tou pou yo chanje konsepsyon avèk idewoloji, y a chanje l. Men, yon sèl bagay nou konnen, si volonte lòm pa prè pou l chanje, Bondye p ap kapab chanje l osi. Mèsi paske w ap pataje l, w ap abone epi w ap j'aime travay nou an. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous protège. À la prochaine pou yon lòt seyans videyo.